Kèt, gade yon vè m fè mesye. Waw, mesye prezidan mesye m pa janm reve a misye mesye. Gade kijan m ap dòmi la mesye m reve a misye mesye. Kèt, sa gon boul bòlèt ladann wi. Sa gon boul bòlèt ladann paske e kèt sa m ta fè la m pa konn sa misye bay. Ok, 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 ok. M gon pastè, misye te amatè bòlèt anpil, misye te konn jwe bòlèt anpil. M pral eseye tcheke misye, paske yo toujou di w, e bòs la vann zouti li pa vann metye a. Alè, m pral eseye tcheke misye, m panse, m pa konn si misye pral fache ansanm avè m. M ap eseye tcheke misye kanmenm pou m wè, e m pral pran misye nan plan. Pou misye ta di m sa boul la bay pou m al jwe. M ap eseye tcheke misye. Mwen jodi a epi boul la vin pran. So, lojik mwen menm. 141. Syè! Gad kote m al tonbe dirèk nan sa lòt pastè a t ap preche avantyè a. Kèt! Ou wè sa Labib di? Labib di, kèlkeswa moun ou ye a, ou pa sipoze ap jwe bòlèt. Aza, jwèt aza pa pou ou. Ou pap jwenn okenn garanti ladan men non mezanmi. M pral preche, wè sa dimanch. Premye bagay m pral preche dimanch se li. Se fè mwen m se yon nèg ki pat janm konn jwe aza, pat konn fè bagay sa yo. M ap kenbe chemen m, chemen Bondye, labib m. Syè! O! Moun ki pap sèvi Bondye ki pa gen labib la, w ap fè gwo erè wi. Sa yo vrèman reyalite a. Moun yo gen anpil moun, se jwe bòlèt, bwè kleren, fè lòt vye jwèt aza, sa w tande a gen diskisyon, goumen. Men lè pou pran chemen Bondye pa gen bagay konsa. Legliz la se yon bon bagay li ye. Bon bagay. Se kiyès? Se mwen, pastè. Mwen la, pastè. Sa ki la? Anfòm wi. Ou m te bezwen la. Mwen menm ou te bezwen. Wi. Ki jan de moun ou ye? M ka bezwen w pase se pastè m ka bezwen w. Sa pou fè m? Ki jan de moun ou ye avè w? Mwen m pa gen randevou a moun. Kalite moun sa yo m wè la, m pa gen randevou a okenn moun konsa. Non, m bezwen pale yon pawòl nesesè avè w. Nesesè? Wi. Kisa w pral di m? Ah. M ka konn Bondye te manke m pale avè w pastè. Anben antre, antre. Pastè, nenpòt moun ka bezwen w. Anben antre. Chita non, chita non. Ok. Ey zam mwen. Zam mwen, wè san sa ou pa anyen nan lavi. E vre pastè? Wi. Ok, esplike m non, di m m tande w gen bezwen m, poukisa? Bon, rezon ki fè m tcheke w la pastè, me se yon rèv m fè. Kisa? On rèv m fè pastè. On rèv? Wi. Revelasyon w fè oubyen on rèv? M pa konvèti. E lè yon moun konvèti, li fè revelasyon, men depi yon moun poko konvèti, se rèv li fè. On rèv ou fè? Li fè rèv. Sa di, lè moun nan konvèti, li ka di li fè yon revelasyon. Ok, lè ou fè on rèv, ou fè on revelasyon. On rèv mwen fè. Ou vin di m sa, nan ki fason ou vin di m sa la? Non, sa vle di m konnen pafwa lè ou vin pastè, ke ou te deyò a anvan ke ou te vin konvèti. Sa vle di gon seri de bagay m panse ou ka ban m yon ide de sa. Bon bagay m ka ba w ide de kisa w ap pale la? Monchè men pastè an nou m ap di w sa an sekrè. An sekrè? An sekrè. Mwen pa nan sekrè a moun mwen, pastè m ye wi m pa nan sekrè a moun. Non monchè m pa yon nèg tankou w ki pran metafò nan lari. Ou ka eseye di m sa, ou ka eseye di m paske m pa konprann rèv la. Ou pa konprann? M pa konn sa l bay. Ou pap met afè m nan lari? Non m pa met ou nan lari. Ou pap met afè m nan lari? An sekrè pastè, ou ka fè sa pou mwen. Ou ka fè sa pou mwen. Sèlman tout moun konnen m nan lari a, nan kanton an la, nan zòn nan, tout moun respekte m, yo konn, yo ban m valè m, yo ban m respè m, yo konnen m pa nan anyen k mal, m pa nan sa k pa sa, m respekte tèt mwen, m pa jwe bòlèt, m pa fè okenn bagay. Monchè si sa soti pastè l ap bon pou ou tou. Sa l ye? An sekrè. Si l soti? Wi. L ap bon pou mwen. Si l soti l ap bon pou mwen. E pandan m ap dòmi pastè. Mwen se prezidan Jovenel ki fè m kado yon rejim bannann. Woy kisa? Depi misye sou pouvwa, premye fwa m reve misye. Woy! Tèlman sou pran nan rèv. A prezidan Jovenel ou reve? A prezidan Jovenel, m wè misye fè m kado yon rejim bannann. A prezidan Jovenel? Wi. Mesye! M pap ka kite, m pap ka kite sa pèdi. M ap ba ou, men an sekrè. An sekrè. Ou fè moun pou mwen, w ap gen pwoblèm. Ah, nou de, nou de sèt nou konnen. Ok? Si w fè moun, si w fè moun mwen, w ap gen pwoblèm ansanm ak mwen. Gwo pwoblèm menm. Menm nan zòn nan w pap ka rete, ok? Non, m pap di sa, m pap di sa. Paske fidèl yo te fidèl, yo konnen sa m ap bay, se bon levanjil, bon pawòl, m ap preche yo, m pa nan kenenpòt bagay, men ou konnen, yo di w konsa, ou vann met, ou. Ou vann zouti ou pa vann metye a. Ou vann zouti ou pa vann metye, ou konprann? Ou fò anpil, ou fò anpil, ou gentan konprann bagay yo, ou konprann? Se konsa bagay yo ye, men m ap ba w sa l bay, men apre jodi pa fè bagay sa ankò non, ni piga w di moun si m konn tchala. Non, a nou de sa. Piga w di moun si m konn tchala, ok? Ah, ok, bon, ou mèt di m sa. Monchè, ou konn sa w pral fè? Ok. Wè depi se a prezidan ou wè yon rejim bannann? Wè bannann nan kisa l bay? Bannann, bannann, bannann ba, ki bannann ou rive? Bannann matenten, bannann miske, ki bannann? On bannann, on bannann mi. Rejim bannann makaw. Mi? Oh, vèt. Vèt, vèt. Wè bannann, bannann bay 11. Bon boul m ap ba ou, m konn tchala m anpil. Epi, depi w wè, bon, 11 la ou pa bezwen swi ladan bannann nan, men boul ki pral soti a. Depi w rive a prezidan Jovenel ou pa bezwen jwe lòt boul. Ou pral jwe 24, 24, 2 kabès, anpi w gran nèg ou milyonè. Ou se sa pase. Oh! 24, prezidan Jovenel wi yo di w. Ebyen. Pa jwe lòt boul, 24, 24. Pa gen pwoblèm non. San revè, 2 kabès. Depi w soti la, m pot kòb pou ba ou, m pa konn si w ap bezwen kòb. Si w ap ban mwen, fò fidèl yo pa ta konnen. Non. Fò w pa ta fè moun pou mwen, talè pou w ap di konsa. Non, jan m tcheke w la, m tcheke w lakay ou. M ap just tcheke w lakay ou, m pot kòb pou ba ou, men m pa bezwen. An kachèt wi, an kachèt. Men depi m fè ti rèv m ap toujou tcheke w. Men fò pa di moun sa, si w ap di moun sa m pap ka sèvi avè l, m mèt kite lajan nan men m. Non, non, m ap pot lajan ba ou, epi m a wè tèt mwen k ap konnen, depi m fè ti rèv m ap toujou tcheke w, w ap toujou di m sa an sekrè, bagay yo ap ret an sekrè. Non men se pou Paske se pa sèl ou menm kòm pastè ki, ou pa toujou tande lòt pastè, yo toujou gen on payen yo alèz ansanm avè l deyò a, e yo jis konn ap bay jwe bòlèt pou yo, epi y ap fè kòb yo la, lè yo konn se sèl legliz la k ap envesti kòb ba yo, epi non. Sa w di a verite wi. Men pa gen pwoblèm ou mèt ale. Al jwe boul ou, al fè kòb ou. Ba yo e gras yo mande pastè. Ok. Ok. Al fè kòb ou. M ap pran kòb ba ou. Pa gen pwoblèm. Ou si sa w di m nan se sa? Pa fè moun non. Non. Ok. Pa gen pwoblèm. Ok. Mesye. Bondye, w a padone m. Se pa fòt mwen paske deyò a pa gen anyen, m ap preche levanjil la, fò m ka bay. M vann zouti yo vrèman vre m pa vann metye a ou konprann bagay yo konsa yo ye m reziye m bay li.